Medam e mesye, madmwazèl, fanmi bòlèt, fanmi boul sen, ou menm ki renmen jwe nan Florida, nan New York, nan Georgia, byenvini sou chanèl lan pa w la, chanèl lan boul lan peyanm, yon chanèl la ki toujou pote boul lan fèt an sen di jour pou kominote pa l lan e pou tout nouvo abòne pou vin gade epi pou al jwe nan tiraj pa yo a pou yo kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Si ou tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 3 zanmi w, konsa benediksyon sen k ap fete an ava miltipliye pa 2 3 nan lavi w. Ebyen medam e mesye, pou 11 avril 2026 lan la, nou gen yon sen ki vrèman enpòtan k ap fete, paske sen sa a li menm, li se yon sen lafwa, disiplin avèk sajès, paske li te yon lidè espirityèl. Ebyen, sen sa a toujou bay chak lè dat li rive, boul kraze bòlèt, frape djapòt pou moun ki se pèleren l, pou moun ki se fidèl li, al jwe, pou yo kapab jwe, asire kraze bòlèt pa yo, frape djapòt pa yo. Ebyen, san nou pa fè twòp pale, n ap tou antre nan sijè prensipal videyo an, ki se boul fèt Sen Filip, nou vin pataje ansanm avè ou an. Ebyen, Sen Filip li menm ki vin avèk yon seri de boul ansanm avèk maryaj, loto 3 chif ansanm avèk loto 4 chif pou kapab akonpanye ou, pou kapab asire plis chans pou ou ansanm avèk boul pa l yo, pou menm pou kapab jwe kraze bòlèt pa w. Ebyen, san nou pa fè twòp pale, n ap antre dirèkteman nan sijè videyo an, ki se boul fèt Sen Filip. Ebyen, Sen Filip, premye boul lan li pote pou nou se 05. 05 an ki se yon boul kòmansman ak mouvman, li pote nouvo opòtinite. Dezyèm boul lan Sen Filip pote pou nou se 17. 17 an ki se boul kouraj ak aksyon, li ede ou an pran yon desizyon enpòtan. Twazyèm boul lan Sen Filip pote pou nou se 28. 28 an ki se boul estrateji ak balans. Li mande reflechi avan ou jwe. Katriyèm boul lan Sen Filip pote pou nou se 41. 41 ki se yon boul pwogrè ak direksyon, li montre ou ou sou bon chemen. E anfen, dènye boul lan kraze bòlèt lan frape djapòt, ebyen Sen Filip an vin pote pou nou se 70. 70 ki se boul benediksyon ak gwo rekonpans, li ka pote yon sipriz finansye. Ebyen medam e mesye, touswit n ap pase ansanm avèk maryaj, kraze bòlèt lan frape djapòt, Sen Filip an vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, sonje fè sa, bay videyo sa yon like pou kapab ankouraje travay lan, ale nan seksyon kòmantè a, di Sen Filip an pou l beni w, pou l beni mari w, pou l beni madanm ou, pou l beni pitit ou, eksetera. Ebyen, maryaj kraze bòlèt lan Sen Filip an vin pataje ansanm avèk nou, se 28 an pa 41. 28 pa 41, ki se yon maryaj estrateji ki rankontre pwogrè. Dezyèm maryaj kraze bòlèt lan Sen Filip an vin pataje ansanm avèk nou, se 17 pa 70. 17 pa 70, ki se yon maryaj kouraj ki rankontre benediksyon. Twazyèm maryaj kraze bòlèt lan, se 05 pa 17. 05 pa 17, ki se yon maryaj kòmansman ki rankontre avèk gwo aksyon. Ebyen, medam e mesye, touswit, n ap pase ansanm avèk loto 3 chif e 4 chif Sen Filip vin pataje ansanm avèk nou. Bay videyo a yon like ankò yon fwa si ou poko fè sa. Abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo a bay 2 3 zanmi w pou kapab fè travay lan rive pi lwen. Ebyen, medam e mesye, loto 3 chif Sen Filip vin pataje ansanm avèk nou, se 0 51, dezyèm 172, twazyèm 284 e anfen 417. Ebyen, loto 3 chif ankò yon fwa Sen Filip vin pataje ansanm avèk nou, se 0 51, 172, 284 epi. 417. Medam e mesye, n ap pataje touswit ansanm avè ou an loto 4 chif Sen Filip an vin pataje ansanm avèk nou. Abòne avèk chanèl lan si ou poko fè sa. Bay videyo a yon like pou kapab ankouraje travay lan. Ale nan seksyon kòmantè a, mande Sen Filip an pou l beni ou an, pou l pwoteje ou an, pou l beni mari ou, pou l pwoteje mari ou an, pou l beni pitit ou, pou l pwoteje pitit ou, pou l beni tout moun ki nan antouraj ou, pou l pwoteje ou. Ebyen, loto 4 chif Sen Filip an vin pataje ansanm avèk nou, se 28 41, 28 41. Dezyèm loto 4 chif, 05 17, 05 17. Twazyèm loto 4 chif, 17 70, 17 70. Vire yo de bò pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa ou a. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou espere ke ou te enjoy chak grenn mo, chak grenn boul, chak grenn nimewo ke nou pataje ansanm avè ou e ke chans ava akonpanye ou pou ou menm pou ala asire kraze bòlèt, frape djapòt pa ou.